Ye, mesye, sa k genyen, mesye? Sa k genyen? Ah, men pa nou baz. Se poze, wi. Sou chans ki ke nou nan baz la, menm ke nou nan baz la, mesye. Ah, an plen grennen nou nan baz la la, pa yon cho. Tèt chaje, man. Mesye, an palan de sa, mesye, nou konnen, mesye, depi yon bagay tonbe, m pa ka pa di nou, man. Wè yon ti fanm ki vin ret anba la, apèn ret anba la, man. Tout may met sou manzè menn pou m bon sou manzè, manzè kanpe sou estera mesye. Ye, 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 a gen la, a gen la, a gen la mesye. Yo oblije men. Respè, zanmi. Anfòm. E pou w pa bay zanmi an kouri menn, sa k pase? Misye zanmi, li pa zanmi non. Sa k fè sa? Èske nou pa wè se yon enbesil misye ye? Pa gen bèl ak misye. Èske nou pa wè se yon enbesil misye ye? Ou menm ki enbesil, ou te lekòl, ou pa t menm lekòl nou. Mesye, nou gen fanm pou nou de mesye. Pa gen fanm pou m, pa t ap janm gen fanm. Oh, ah monchè, ou pa sanble yon nèg ki te lekòl menn. Kiyès? Mwen menm wi. Wi. Ou te lekòl? Wi, m te lekòl. Lè w te lekòl nan ki matyè w te lekòl? Mwen se nan fransè m te pi fò mwen. Nan fransè. Bon mwen fransè anndan m ye ou di w te fò nan fransè. Mwen menm wi. Ok, m pral ba w fraz o maskilen pou mete l o feminen pou mwen la. Ann ale, bon m konnen ou pa ka met la. Fransè anndan m ye. Gramè a e la ye. Tande, fraz la se Mon père est mon divin. Mete l o feminen. Koulye a la. Kòman fraz la di? Mon père est mon divin. Mon père est mon divin. Kot sa m pa t ka met o feminen an? Mete l o feminen. Ma mère est ma divine. Men nèg ki te lekòl la, mesye. Men nèg ki te lekòl la, mesye. Misye te lekòl la. Kiyès nou nan tout nou ki te lekòl la? Mesye, mesye fò di m vin met dlo nan diven nou.